Kote Cassandra menm? Ti dam nou te kwaze anlè a. Ah, Cassandra? Jou nou t ap soti nan rivyè a. Yo, manzè kite isi menm, manzè al abite Pòtoprens wi papa. Kòman sa? Yeah, manzè abite Pòtoprens menm. Oh, enben bagay sa fè travay. Kilè sa nou wè manzè menm? Manzè gentan moute Pòtoprens? Sa k pase? Manzè te vin komi yon koz nan zòn nan menm. Ou pa t gentan pran nimewo manzè? M pa t gentan pran nimewo manzè non. Ah, monchè, ou pèdi fanm nan menn. M gon patnè m menm ki gen nimewo a nan men l. M ka jere nimewo a pou ou. Ti mesye, ti mesye! Oh, gad misye, demen maten m ba ou nan baz non. E a nou papa. N ap moute moun. Ah, ki bò sa menm? Ah, ou konn bagay yo menn. Nou la. Ah, Sa k gen nan baz mesye? Ah, misye k fè yon bagay la menn. Pa konn ti dam m te kwaze. Gade m gentan bliye non. Ah, Cassandra. Wi, Cassandra. Sa vle di ou poko kraze? Cassandra moute Pòtoprens. Misye pa pran nimewo a non menn. Se pi gwo erè m fè nan vi m mesye. Ah, monchè, mawozo ye, monchè. Sa pa mawozo. Si misye gen nimewo a la, monchè. Byen rapid, tout bagay jere. Yeah, man. Sa pa mawozo. An pasan, m gen nimewo l, m a jere w sa. Mesye, an pale nimewo l? Oh, bèl bagay, monchè. Yo, an pasan, mesye, ann pale bagay serye. Yo, mesye, sa w konnen k pase? Ou pa konn telefòn te gen lafwa dènye a? Yo, telefòn sa pandan m ap mache avè l baz, li tonbe nan men m, li kraze. Kounya la, ou konnen frè m nan lòt bò. Kounya la, m bezwen pou misye voye yon lòt telefòn ban mwen byen rapid. Kounya la, m di, m rele frè yo, m di frè yo, telefòn mwen an kraze. Misye konnen se manti m toujou ap ba li bagay sa yo. Kounya misye di konsa, o, fò m ta voye prèv ba li. Sa w konnen m fè baz? M ale m pran telefòn nan, m fè screenshot ekran telefòn nan, m voye ba li. Bagay serye baz. An palan de sa, ban m di w yon bagay menn. Yo, ou konnen iPhone 15 lan fèk tonbe? Ya, m konnen wi. Yeah. M gen yon kouzin mwen lòtbò a menn, so manzè voye iPhone 15 lan ban mwen menn. Men iPhone nan gen yon aplikasyon sou li. So premye fwa m wè aplikasyon sa menn. Depi iPhone nan tonbe, iPhone nan tounen yon robo menn. Oh! Li tonbe, li tounen yon robo wi. Robo. Men, pandan n ap pale la, sa w konnen k rive lòt jou menn? Ou konnen papa m isit menn. Epi, misye di m konsa, ah, pitit gason m menn, vin al bò lanmè, vin al pran yon ti plezi. Yes, yes. Epi, n ale, n al pran ti plezi nou, mwen avè misye. Yeah. Epi, nou lwe yon ti Yon espas, espas. Nou lwe yon ti kannòt yo. Yes. Pandan nou sou lanmè a konsa, n ap byen pase, bagay sa yo, n ap enjoy, n ap fè ti videyo. Sa w konnen k rive menn? Gon lòt vakabon menn ki pase avèk yon ti yatch menn. Misye fout nou yon rado pousyè menn sou lanmè a. M tèlman sezi bagay sa menn. Ah bon m pale w, misye fout nou yon rado pousyè menn. Ban mwen ti Oh, sa k pase menn, mesye, bon, Kòman sa mesye? Se pa Nou respekte w, frè. Nou respekte w. Ah, mesye, e men, ban m tou al avè nou. Ah, ki bò sa? Ki bò?